Byenvni sou kanal YouTube nou, Dejus Lalane. Benvindu na nosu kanal YouTube de Justice Lalane. Jodi a nou kontan avèk ou ankò pou nou pote fraz pòtigè kreyòl pou ou menm k ap ede ou evolye nan lang pòtigè a. Pa bliye se objektif nou, se ede ou aprann kèk mo, aprann fè fraz nan lang pòtigè a. E tout sa, w ap jwenn yo sou kanal YouTube nou, ki se Dejus Lalane. Nosso objetivo é aprender você, ensinar você algumas palavras português, fazer algumas frases em português. Hoje vamos ver mais palavras, frases também em português traduzir em crioulo. O título de hoje é Português sem dificuldade, tradui an kreyòl. Português sem dificuldade, tradui em crioulo. Nou remèsye w ou menm ki swiv nou deja, ou menm ki aprann anpil mo avèk nou, ou menm ki, m pa konn nan ki nivo ke w ye, nou ka kite kòmantè pou nou, ou ka kite feedback ou, pou m konnen nan ki nivo ke nou ye. Èske nou aprann anpil? Èske nou kòmanse fè fraz? Èske ou toujou bezwen moun ki pou sòti avèk ou, ki pou tradui pou ou? E avèk kanal nou an, si w swiv yo, ou p ap bezwen moun, w ap aprann anpil fraz, w ap aprann anpil mo k ap ede ou evolye nan lang lan. Paske tout moun okipe, moun pa gen tan, ou p ap jwenn moun ki pou pati avèk ou souvan. Men, si w etidye, si w aprann mo sa yo, w ap kapab rive pi lwen. Eu não sei quantas palavras, quantas frases você conseguir fazer em quando o tempo que tu tá ficando olhando nosso vídeo. E eu sei que vocês aprendem bastante, mas você precisa deixar teus comentários, teu link, como feedback, pra eu sabe, pra eu conseguir saber, você que tá seguindo, quantas palavras, quantas frases que você conseguir fazer. Mas que nós sabemos que de dia a dia o tempo é muito curto. A gente não tem tempo para ajudar outro, para levar vocês a procurar serviço, a comprar, fazer compra, fazer algumas coisas que precisam de ajuda. Mas se você seguindo esse canal, você vai aprender bastante coisa e você não vai conseguir precisar alguém com você para traduzir ou para te ajudar nessa língua português. Tá bom? Vamos? A primeira palavra ou frase é em português. Vou brincar. Mwen pral jwe. Vou brincar. Se você precisar brincar com algumas pessoas, em português é vou brincar, em crioulo, mwen pral jwe. Tô zoando. Tô zoando você. M ap fè blag ak ou. Tô zoando, m ap fè blag. Vai se vestir rápido. Al mete rad sou ou rapid. Al mete rad ou rapid. Vai se vestir rápido. Vou fazer um suco de limão. Vou fazer um suco de limão. Mwen pral fè yon ji sitwon. Mwen pral fè yon ji sitwon. Vou fazer um suco de limão. Mwen pral fè yon ji sitwon. Vai se vestir rápido. Al mete rad ou rapid. Batata frita, batata frita, batata frita, pòmdetè fri. Batata frita, pòmdetè fri. Preço, pri. Qual é o preço? Ki pri? Qual é o preço deste carro? Ki pri machin sa? Essa frase não tá aí. Escutar música. Escutar música. Tande mizik. Escutar música. Tande mizik. Escutar música. Tande mizik. Escovar cabelos. Penyen cheve. Vou escovar meus cabelos. Mwen pral penyen cheve m yo. Escovar dentes. Escovar dentes. Bwose dan. Bwose dan. Em português, escovar. Pode escovar cabelos, escovar dentes, mas em crioulo, escovar cabelos é penyen, penyen. Escovar dentes é bwose, viu? Em português, escovar se pode usar nesses dois sentidos, para cabelos e para dentes. Mas em crioulo, escovar cabelos é penyen, penyen. Escovar dentes é bwose, bwose. Eu estou no Uber. Eu estou no Uber. Mwen nan Uber. Mwen nan machin. O carro que faz Uber, transporte particular. Mwen nan Uber. Estou no Uber. Eu faço tarefa online. Eu faço tarefa online. M ap fè devwa sou entènèt. M ap fè devwa sou entènèt. Eu estou pedindo carro. M ap rele machin. Eu estou pedindo carro. M ap rele machin. Lavanderia chegou. Moun lesiv yo rive. Moun lesiv yo rive. Lavanderia chegou. Lavanderia chegou. Moun lesiv yo rive. Pula a corda. Sote kòd. Pula corda. Sote kòd. A comida está no prato. Manje a nan asyèt. Manje a nan asyèt. Mèsi anpil, nou menm ki t ap swiv mwen sou chèn YouTube nou, pa bliye, se sa ki ap ede w avèk lang pòtigè a, avèk pou w fè kapab fè fraz, pou w kapab pale lang lan trè byen. E não esquecer, primeira coisa de se inscrever, de deixar um like, deixar teus comentários. E esse aqui me ajuda bastante. E eu vou ver também como que vocês estão ficando aí. Muito obrigado. Tchau, tchau. Até mais.